Djelere pa la? M la, m la. Djelere! M la, bòs. Oh! Comment vas-tu, hein? Chita non anba. Bòs mwen, lè m di w comment vas-tu, w ap di m ça ne va pas kamyonèt ki kouche lari, se sa pou m di w. Pwoblèm m gen ansanm avèk w, ou pa fè ladiksyòn. Ou pa t di w, ou pa t voye m lekòl pou ou tou non. Ki? Ou pa t voye m lekòl non. Bòs mwen, ou konn, m gen pwoblèm ansanm avèk ou. Depi lè m te lekòl ansanm avèk ou, m t ap fè prefak, ou se yon nèg ki te sòt anpil lekòl la. Konbyen fwa ou fè pwomisyon mwen? Ay fout! Ane pase, lè w te bay kanya, e mwen m te fè yon premye pozisyon, m te klase wi frè m. Kiyès? E pa mwen ki te pran premye pozisyon? M pran premye pozisyon an mwayèn 1 2 0, premye, ou dezyèm an mwayèn 1 10 wi. Fèt men, genlè e pa kanyè pa m nan non, genlè w ban m lòt kanyè wi. Oh! E kanyè pa w la l te ye? Wi mwen m premye avèk mwayèn 1 2 0, ou dezyèm an mwayèn 1 10. Ah, ebyen sa m ap di w monchè ah. Ebyen ou kalkil la m pa t byen fè l. Ou pa t fè kalkil la, e sa, e sa. Monchè pwoblèm m te gen ansanm avèk matmwazèl la, lè yo voye m lekòl, li plis kwè nan bwat ki nan men m nan. Li konprann li pa gen dechante m fane a, yon sèl bagay la. E lòm di vant, inam di vant, e lòm di vant, inam di vant. Epi l di w poul vole wo, epi ta vole wo, epi zye a nan djòl li wi. Li kraze mwen. Epi ou menm te fout ou tabasko? Mwen m di w ap krache nan mari m yo, ya e pa mari m la. Non men sa k pase mwen krache nan djòl santi kri. Krache ladan. Krache sou ze. Lè w pa t m fout tou. Manman m ki di m fè sa. Oh! Wi. Manman w ki te fè aksyon sa a? Depi m pati lekòl la, mwen wè pòt mwen m fout touf. Mwen menm chak m vin lekòl la, fig mwen nan djòl manzè. Ti wè djòl manzè, ti wè. Nèg kraze. Ah! Ala matmwazèl djòl bon mesye. Ze m yo, ze m yo matmwazèl la krabinen tout ze m yo nèt. Ebyen rive m rive lakay m di, manman, rann mwen sèvis. Ou pa gen tabasko? Li di m poukisa cheri? Ou renmen tabasko kounyè a? Timoun pa pran tabasko non. M di ou mèt sizonnen ze yo pou mwen. Paske m gon vòlè k pral moute sou yo mal. Ebyen li di, w ap manje ze jodi a? M di non, jodi a n ap fè yon moun kado 3 grenn ze. Li di m, ki moun? M di, manman m di konsa kounye a, ze a m ap bouyi a la pou yon moun, m di bouyi ze a pou yon etranje. Epi bòs mwen, yo bouyi 3 grenn ze a, yo mete l nan bwat la byen ranje, m di pa fin sizonnen 2 grenn fig yo non, sizonnen yon grenn. Kite lòt grenn nan pou mwen paske m ap konn sa k pa sizonnen an pou m ka wè. Epi kounye a, yo di, koukoukoukoukoukou, rekreyasyon. W ap isi, pandan rekreyasyon menm pou l manje ba yo, koukoukoukou, rekreyasyon. M sòti, kounye a m pral di, m ap pran plezi m deyò a. A! Gon nèg di m lonje tèt ou anndan an. Dyelo pa mande m kont. M apèn lonje tèt m anndan an. Sou matmwazèl la. Je nan tèt li sòti kon se pwason k ap fou nan lwil cho. Li pran youn nan grenn ze yo. Toup! L ap moulen. Epi l fon koudèy deyò a. Pou l wè si l pa wè. Nèg kraze m ap veye l. M di, hum, nèg kraze. Non atake l, non touye l la. Li pran nan flank. E lè mwen kou la pran plis lòv pase m nan. La m manje zo yo. Egzakteman. Pa ka jwenn ni. Lè m parèt anndan m di, matmwazèl, kòman w ye? Li pa reponn, di matmwazèl, ouvè djòl ou, pale kòman w ye, matmwazèl. Pran bwat la mwen non, jodi a rekreyasyon bay fò m manje wi. Oh, hum. Sa k pase, bwat ou a genlè boukante? M di, sa k pase, matmwazèl? Oh, jodi a m te deside manje avèk elèv mwen yo, men m wè pa w la gen piman. Bwat ou a boukante, m konnen ou pa konn gen bagay sa yo. Gen bagay sa yo. M di non, jodi a se fèt piman. Jodi a fèt piman, jodi a m te deside manje piman. Depi lè sa bòs mwen, m fè kite visye naw. Chè Bondye fè pou mwen pa m soti lekòl la. Li fè kè, li soti lekòl la. Fò piman te tchwe l. Kòman w ye a fyèv la menm? Fyèv la? Monchè m gon fyèv la tonnè kraze m. Si se nan mouda m fyèv la te ye m t ap kaka san kanpe. Bondye k fè nan tèt mwen fyèv la ye. Ah! Pa gen fyèv non! Bòs mwen. Yè swa m fè nwit la nèt, m pa dòmi non. M gon rès manje anndan, yo, ou konnen mwen menm jan m gen apeti mwen menm, ou konnen depi m met yon kote diri bouyi, m wè m manje diri a, m kite graten an, m pa gen apeti. Enben bòs mwen, m kote diri m fouye la, graten an rete wi. Mwen menm wi, mwen menm aso, mwen menm asosi. Non, l ap pèdi wi. Ah, w ap pèdi. Depi m ka wè graten manje a rete, w ap pèdi. Janm konnen a pa rete. Wouch monchè, gade yon gode diri 32 kiyè graten wi. 32 kiyè graten pou m kwit yon gode diri. Graten an rete. Frè m nan, mèsi anpil. Mèsi anpil. Pouki? M di w, m chwazi di w mèsi. Nan bouda w. Sa pou w ka kontwole gou. On gode diri bay 32 kiyè graten. Bòs mwen, 32 kiyè graten. Lè w mete on gode diri kwit ansanm avèk on mezi pwa, li ba w 64 kiyè. Konprann? Lè l san pra, lè w met pra, li ba w sa, men lè l san pra, se 32 kiyè graten l fè. Mèsi anpil. Si w panse se manti, epi gon sekrè w pa konnen nan diri a, lè w ap kwit manje, manje blanch menm, sitou manje blanch menm, gon sekrè w pa konnen. Ou wè vitamin manje a? Men ki bò l chita. Ayisyen pa konn anyen. Lè Ayisyen yo ba w manje nan yon bòl, Moun nan pran manje a, fin manje, li met bòl la, l al bwè dlo nan gode, ou fout sòt, ou fout pèdi vitamin manje a. Ou fin vale nan yon veso, menm grès la k nan veso an, li met dlo ladan l, ou lave l, ou lave bòl la, tout grès la, epi desann dlo anndan vant ou, tonnè krazèt, vitamin nan pa pèdi pyès. E sekrè sa w pa konnen. Se sa k fè w gwosè sa? Non, mwen m ap fè dayèt. Wi, dayèt m ap fè. Si w pa vin nan gwosè sa, mwen fè dayèt m ap fè. Wi, wi, mèsi anpil. Lè w met gode diri blanch nan bouyi, premye jou a w bwè l. Ou konnen se nan dlo a vitamin nan ye? Premye jou a w bwè l. Dezyèm jou a ankò w bwè l. Epi rès salopri a si l vle l a kwit. Ou gentan, dayè vitamin ou gentan anndan vant ou. Si manje a vle l a kwit. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Monchè, depi maten m leve yon tèt fè mal la, genlè pwoblèm dinamo m genyen wi. Dinamo m ale. Bagay sa se yon pwoblèm, se yon gwo pwoblèm li ye. Paske m pa konprann sa k ap pase m. M rive nan yon moman la, tonnè kraze m santi m ap eklate. Pa kont, ou konnen depi moun razè tou, ou gen pwoblèm. Paske, twòp laponyèt ou bat, non? Monchè, laponyèt la menm. M al lopital la, m al lopital de fwa poutèt li wi. Paske m konnen ou pap dòmi, ou pa frape. Monchè, dènyèman, m gon dènye laponyèt m bat, li ban m lafyèv. Tonnè kraze m. Sa m ap di w la, m fè w kanpe. M al lopital de fwa deja pou m kite laponyèt la. Lè m wè m ap dòmi, m wè se kòmsi se vizyon m ap fè nan dòmi an, m wè se laponyèt la m ap bat. M soti nan dòmi an, foup! Matant mwen dòmi avè m avanyè poutèt laponyèt la. Li dòmi avè m pou l veye m pou wè si m ap bat laponyèt pou l fout mwen de twa souflèt. Bòs mwen, m bliye si m t ap dòmi a moun. Lè m gade nan 2 zè di maten, antre 3 zè di maten, m gon frison, m gon fwedite ki moute m. Epi m rale ti Yoslin. Ou konnen men madanm mwen renmen yo. Janèt, Marijo. Mwen te rale. News! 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 Epi, m panse matant m ap dòmi, matant m ap fout map! Li di konsa, w al fout lopital, ou al pou laponyèt la deja, fout bay vag lanmèd! Ki lè w ap bay vag menm? Pou lè tou m ta koupe? Monchè, dyelere koze anpil, koze anpil. Monchè, w pa konnen yè swa. Ou konnen chalè nan mouda nou? Yè swa m ale, m al pran beny. Wouch! Lè m ale dèyè a nan douch la, m pran dlo a pou m vide sou mwen, dlo a cho pi rèd. Se yon sèl refleksyon m fè nan nwit la, kisa w konnen m fè? M pran savonèt, m al pran beny lanmè. Nan 2 zè pil. Nan nwit la? Nan nwit la. Nan 2 zè pil m al pran beny lanmè. Lè m rive, m antre sou kote lanmè a, m wè sou kote lanmè a cho kon dife, m di ban m pran nan mitan, m wè se nan mitan glase, m annik fout toup, m plonje. Lè m plonje nan mitan lanmè a, tonnè kraze m. Lè m rive nan pwofon, kiyès konnen m wè? On nèg ki chita sou yon chèz pay, chapo l nan tèt li l ap fimen. Dyelere. M tèlman sezi m poum pete kouri, m vole. Si m di w bagay w p ap kwè non. Pa gen. E pa twò sou moun ki fè m pa t fè w konnen. E mwen menm ou te wè a. Manti. Ou sou moun twòp. M pa t ap di w se mwen. M t ap rele w m t al avè w wi. M wè w sou moun w ap vin di moun sa m kite w ale. E mwen ou te anba lanmè a. Dyelere ou menm te anba lanmè a Dyelere. Dyelere kisa pou m fè avè w Dyelere. Ou fèzè anpil wi Dyelere. Ou menm te anba lanmè a. Lang ou long wi. Sa w te anba lanmè a. M fèzè. Ok. Nan minit sa w te mete anba dlo a tou man. Anba lanmè. An nou kite sa. Sa pa mennen pyès kote. Mwen m te di w m ap kite pou ou. Fèzè tou ou menm. M pa tèlman fèzè non. Men avan fò m di w sa wi. Lendi pase a m mouri wi. Lendi pase a m mouri, m byen ba di w sa. Sa e kounya? Nan midi pil m mouri wi. M ap pase dèyè legliz, gon ansyen nèg ki te ansanm avèk mwen ki te fout mwen yon bannann Kafou Pèy. M di kote m jwenn li? M ap remèt li. Bòs mwen. M kwaze a nèg sa dèyè legliz baz mwen. M kouri sou li, nèg sa fout mwen yon djak bòs mwen. Nèg la fout mwen yon son, li kraze m, lang mwen sot nan dyòl mwen, son se lang koulèv. Rele m pa reponn. M mouri. Bagay fè m mal. Moun kouche atè a m mouri, moun ap di mesi gade asosi, gade atis mwen m anpil la. M santi m raz menn pou moun yo ap, malgre m mouri pou moun yo ap pale atè a. M santi m wont tout moun k ap pale sou mwen, m santi m dezole menn. Ou pa konn fè m byen osi. Ou pa konnen vwazin nan te ban m pwazon? Ou pran pwazon? Fyèl mwen pete. E pou la? Ebyen, si se mwen k ap esplike moun yo kijan m fè mouri, ki fè m la. Se mwen ki ka esplike w kòman m mouri. Ou fèzè anpil wi baz. Ou mouri pou la. E ok, e ou k te mouri lendi a ou la? Ann bay vag baz. Gèk men chet sa w genyen? Sa w genyen yo arete wi. Fè si w. Tankou menm e ou menm Djelere. Ou pa bay vag? E men mwen menm m pa ka bay vag non. An palan de sa bòs mwen, m gon machin la m ap achte pou 17 mil dola. 16 dola fè m poko achte l la. Poutèt 16 dola. Nèg la di li pap pran, li pap pran kòlè mwen manke 16 dola. Men tonnè kraze m Ayisyen, mesye, Ayisyen tèt chaje. Ayisyen son fenomèn. Ou pa di anyen la monchè. Ou konnen m fè syès yè swa? Ou pa di anyen la non. M bliye m di w sa, m fè syès yè swa wi. Ou pa di anyen la non. On bato m gen pou m achte la. Paske l pa ka kouri sou lanmè ki fè m pa achte l. Bon, Djelere, ki bò bato kouri? Se pou di m. Djelere kote bato kouri? Djelere, m ap jwenn chans avè w wi. M ap jwenn chans avè w. M ap jwenn jistis mwen avè w tou wi. Kote bato kouri? Sou lanmè. Nangyèt, men tonnè kraze m, gen son konpri mwen bwè. Bòs mwen, ou nye fèzè. Ou lè lang long ou menm. Epi ban m yon bagay. M pa ka zanmi w ap ban m manti. Wè sa m pral di w la la? Wè m te nan blag avèk ou la, m pa nan blag avèk ou. M serye. M trè serye la, m trè sevè. Ou konnen m manke pa ayisyen? Sa k pase? M manke pa ayisyen wi bòs mwen. Istwa sa a, pa eksplike moun li non. Men sa istwa sekrè m ye. Lè manman m t ap fè m, manman m, ou konnen manman m konn vwayaje, li konn al Etazini. Non, anndan pòt avyon m fèt. Sa fè m manke pa ayisyen. Lè manman m ap moute avyon an pou l al moute, pou l vwayaje, epi tranche a pran manman m epi m tonbe. Pitit nan pòt avyon an. Kounye a blan an parèt, blan an di, E, e, Ayisyèn, Ayisyèn, ou fè yon pitit, pitit la tonbe nan pòt avyon an, m pral kontwole m wè si pifò kò l deyò avyon an, li se yon Ayisyen. Men si pifò kò l anndan avyon an, li se yon Ameriken. Kounye a manman m di, enben, pa gen pwoblèm, nou pral kontwole. Enben, bòs mwen, wouch, mesye, bagay la fè m mal, menn, poukisa m pa t yon Ameriken? M pral eksplike w kijan m fè pa yon Ameriken, menn. Shit, man! M kouche atè a, menn, m tande blan k ap pale, menn, li pral gen mèt li pou l mezire mouda m, menn, sa fè m mal. Enben, bòs mwen, dyelere, koze pa pou ou. Blan rale yon mèt. Blan fin pran mèt la, blan pran, li mete mèt la nan zong mwen. Li rive bò lonbrit mwen. Lè yo gade wè pifò mouda m pou peyi a. Ou konnen mouda m Ayiti. Lè yo pran mèt la ankò mete l nan lonbrit mwen, pou tèt mwen, m pèdi yon pye long. M kwè pifò mouda m pou peyi a. Pifò mouda m deyò avyon an wi. Yo di fè bak, fè bak, fè bak. Al okipe pitit ou Ayiti, fè bak, paske sa se yon Ayisyen m ye. Paske pifò mouda l pou Ayiti. Se sa k fè m pa ayisyen. W ap wè gen de lè la, w ap wè gen de lè m santi m pa gen mantalite ayisyen an a 100 pou 100 paske w konnen tèt mwen anndan avyon an fèt, tèt mwen pou blan. Se tèt blan m genyen wi, m pa ayisyen wi. Monchè mwen m t ap konn se ou te se moun ki te pou blan, tèt ou te ayisyen. Li pa t ap bon monchè, bounda m t ap anba twal monchè, m pa t ap ka wè koulè bounda m. Ou wè tèt mwen, ou wè sa fè m, sa fè, e pa tout lè mwen m pran pa avèk ayisyen, e pa tout lè m ka pale avèk ayisyen. Paske gen lè, gen jou, gen jou m leve la, m santi, ou wè e fèt drapo a t ap fete la, fèt Etazini t ap fete la, bòs mwen. Tout moun se kontan sa fè, se lang m ap pale. Mèsi anpil. M pa tèt peyi a. Mèsi anpil. Mèsi anpil. M pa ba w manti non. Sa pa blag. Ou pa wè ou fin esplike blag sa ou mouri? Bon, menm lè m mouri, wi. Ou defen, wi. Kòman sa? Non, ou defen. Sa k nan plan w dyelere menm? Sa m pa wè w? Tout sa m ba w pa vle kwè menm. Men kwè m pou kra! Pou kra! Zanmi m mèsi anpil. Kèk marenn ou menn, fout leve kite la pou ou chen. M ap fout pale avè w, tout sa m di w fout pran yo may. Ou fout mete yon bagay nan tèt ou konn se moun ki tèt fè mal. Sa w ye menm? Arab ou ye? Areyen ou ye? Mèsi anpil frè m. Epi pa vin devan pòt mwen ankò non baz. Sa ki vin devan pòt ou? Sa m vin devan pòt ou? Pa vin la ankò non frè. Gade stil. Pa vin la ankò non bòs. Ou santi fredi? Hum? Ou pran tèt ou mare w. Wi ou pwès. Men! Chen!